Nouri, mais quand il s'agit de la parole de Dieu, l te pasyante. E m ap di w sa, kantik la ap nouri w, men pa bliye, se pawòl la k ap fè chemen. Mezanmi, m poko twouve yon silans nan sa. Soit avec vous tous. E nou santi nou kontan ankò yon fwa de plis pou nou kapab di Senyè a mèsi tankou yon jèn gason, kote yo kòdone nou pou nou kapab yon pòtpawòl, pou n anonse bòn nouvèl retou de Jezi Kris. Donk, m di Bondye mèsi. Petèt ke o nivo de konesans mwen, a etid mwen, m te kapab dirèkteman pa gen tout moun sa yo bò kote m. Bondye beni nou. Men tout gras Bondye pou gremesi. Jodi a m kapab la ansanm avèk nou. M santi m kontan, m santi nanm mwen beni maten an. À la gloire de Dieu, mes chers amis. Avan tou lye, kòman nou ye avèk Kris la? Kòman n ap mache avèk Sovè nou an? Men gen yon bagay, pou w santi w byen avèk Sovè a, pou w santi w ap byen mache avèk Kris, gen yon siy ki pral demontre sa. Frè w la, sè w la, Bondye beni w wi. Kòman nou viv? Bondye beni w wi. Amen. Ebyen mes chers amis, san pèd de tan, donk nou te deja prezante nou deja, an nou louvri banyè levanjil la, Bondye beni w, an nou louvri l nan Malachi chapit 3 vèsè premye, nou pap pran pil vèsè, nou pap pran pil vèsè, nap kanpe nan vèsè 5 la a la glwa de Dye. Malachi chapit 3 vèsè premye jisko vèsè 5 lan. N ap mande mizisyen yo, evanjelis, tout sòlda la, zam a la men. Bondye beni w. Zam a la men. Malachi chapit 3 vèsè premye jisko vèsè 5. Nou li konsa, O non di Pè, di Fis e di Sentespri. Malachi chapit 3 vèsè premye a 5. Senyè a pale, li di konsa, Men m ap voye mesaje mwen devan pou l pare yon chemen pou mwen. N ap rete konsa, n ap wè Senyè n ap plede chache a ap vini nan tanp li a. Mesaje nou te anvi wè a, men l ap vini pou l fè tout moun konnen kontra a. Men, ki moun ki ka sipòte jou l ap vini an? Ki moun ki va rete kanpe devan l lè l ap parèt la? L ap tankou dife yo sèvi pou fonn fè. L ap tankou gwo savon yo sèvi pou blanchi rad. L ap vini tankou moun k ap fonn fè pou wete kras ki ladan l. L ap netwaye pitit pitit Levi yo, l ap wete tou sa ki pa bon nan yo tankou yo netwaye lò ak ajan, pou yo ka nan kondisyon ankò pou yo prezante ofrann bay Bondye, jan yo dwe fè l la. Lè sa a, ofrann moun Levi, Jida yo ak ofrann moun lavil Jerizalèm yo va fè Senyè a plezi, jan sa te konn ye nan tan lontan, depi nan kòmansman. Senyè ki gen tout pouvwa a di ankò, M ap vin jwenn nou pou rann jistis. Parèt mwen parèt, m ap denonse moun k ap fè maji, moun k ap fè adiltè, moun k ap fè sèman pou twonpe moun, moun k ap kenbe nan lajan moun k ap travay pou yo, moun k ap peze fanm ki pèdi mari yo ak timoun ki pèdi papa yo. Moun k ap pwofite sou moun lòt nasyon, moun ki pa genyen krentif la parole du Seigneur. Dieu grand et fort et puissant, le grand Dieu architecte. Nou beni non w, nou egzalte non w cet après-midi. Gloire à ton nom, ton nom soit béni, Mon âme bénit l'Éternel des armées. Dye Papa, nou pa gen ase de konesans teyoloji, chè Senyè Granmèt Dye, pou nou degaje mesaj sa, Senyè Granmèt Dye, pami Senyè Granmèt Dye, anpil etidyan ki la, Senyè Granmèt Dye Papa. Anpil òm, Senyè Granmèt Dye, ki etidye, Senyè, nan gwo sant, Senyè Granmèt Dye Papa. Petèt, Senyè, ki pral gade erè nou, Dye Papa. Men, Senyè, se pa sa. N ap mande w, Senyè, dezabiye nou nan lachè e lesan, abiye nou avèk pouvwa w, avèk Sentespri w. E se konsa, si nanm nou beni, nanm pèp ou a va beni atravè predikasyon nou. Nou priye w, se pa paske nou bon. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Mèsi, asseyez-vous. Kriye alelouya glwa! M santi dirèkteman legliz la frèt. Bondye beni yo. M santi legliz la manke vivan, m pa konn sa k pase. Kriye alelouya glwa! Pa bliye sòlda lach pa pral nan syèl. Bondye beni yo. Ebyen mes chers amis, nou vin di w yon grenn pawòl maten an. Nou pa pral vole ponp. E sèl grenn pawòl sa, nou te mèt fèmen Bib la. Bondye beni w. Kisa nou vin di w maten an? Nan non Jezi de Nazarèt. Nou vin di w maten anvan tout bagay, anvan richès, anvan relasyon, chache sove nanm ou. Bondye beni w wi. Bondye avè w legliz la. Anvan tout sa ke w te ka fè sou latè, anvan tout sa w te ka posede sou latè, chache sove nanm ou. Bondye beni w. Paske nanm ou pi enpòtan pase tout sa w te ka posede sou la. M ka konprann maten ou byen abiye. M ka konprann maten an dirèkteman ou santi w kokat. M ka santi maten ou santi w se yon moun espesyal. Men pa bliye lanmò w mes chers. Paske w gon lanfè a epanye, w gon paradi a gade mes chers amis. Gen moun sou latè k ap chache relasyon. Gen moun sou latè k ap chache konesans. Gen moun sou latè k ap chache pouvwa. Men m ap di w detwonpe w. Paske dirèkteman, gen de bagay n ap chache sou latè ki ka lage nou nan pèdisyon. Bondye beni w. Bondye avè w. Twòp konesans konn fè w gade fòl a mal. Bondye beni w. Bondye avè w. Paske w ka gade l pa kamarad ou. Ou ka gade l pa ran sosyal ou. Bondye beni w. Men kominyon ki nan Kris la, kominyon fratènèl la, li pa konnen si n te gwo predikatè, si n te ti predikatè. Li pa konnen si w te gwo pastè, si w te ti pastè. Paske nan Jezi nou fè yon sèl pou laglwa de. Depi w tande nan levanjil la, w tande gwo pastè, ti pastè, gon divizyon la. Bondye beni w. Bondye avè w. Se menm Lespri a k ap gide nou. Se menm Lespri a ki bay lavi. Bondye beni w. Yon sèl Papa. Bondye beni w. Yon sèl Dye an twa pèsòn n ap sèvi. Maten an, m vin di w maten anvan tout bagay, sonje sove nanm ou devan bon. Maten an, m pa konnen si legliz la konte sou ladim. M pa konnen maten si legliz la konte paske y ap rekòlte, Bondye beni yo. Paske fèt mwason la fèt de la rekonesans, Bondye beni yo. Men, kite m di w yon bagay, gen moun k ap pote anvlòp chaje lajan. Gen moun ki pote kantik talè konsa y ap vin avè yo. E gen moun ki pote adorasyon. Men pa bliye, pandan w ap pote adorasyon, nan ki kondisyon vi w ye. Bondye beni w wi. Nan ki kondisyon vi w ye, mes chers amis? Èske pandan w ap pote dirèkteman adorasyon an, èske pandan w ap pote anvlòp la, èske pandan w ap pote kantik la, èske kè w ap chache Bondye? Bondye beni w wi. Bondye avè w wi. Pa gade moun nan kantik. Bondye beni w. Pa gade fidèl nan pote lajan. Pa gade fidèl nan dim. Men gade fidèl nan relasyon l avèk Bondye. Se sa k fè anpil nanm ap pèdi, e sa k fè anpil nanm ap seche, e sa k fè dyab la gen anpil nanm an kaptivite, anpil dirèkteman otorite yo, anpil lidè yo gade sa k ap rantre legliz la, sa k ap vini, Bondye beni w, pi anrichi, men gen nanm k ap pèdi, gen. gen nanm k ap rantre nan lanfè de jou an jou. Se sa ki fè Bondye plezi a, se chache nanm ki pèdi deyò a, mete yo nan pak la. Bondye beni w. E se la legliz la grandi. Legliz pa grandi an lajan. Legliz pa grandi an relasyon. Men legliz la grandi lè w ap fè nanm pou Bondye, paske yon nanm koute trè chè devan Bondye. Pèsòn pa ka achte yon nanm devan Bondye. Ou ka vin la dirèkteman, ou ka yon makèt dirèkteman, ou al achte kostim, ou byen abiye, men pa bliye, tout sa yo dirèkteman se vanite. Sa ki enpòtan, se chèche mete lavi w an kondi. Sa ki enpòtan, se chèche sove lavi w devan Bondye. Valè nèg vès ki pral nan lanfè, Bondye beni w, Bondye avè w. Valè pastè ki pral nan lanfè, valè predikatè ki pral nan lanfè, valè evanjelis ki pral nan lanfè, Bondye beni w. Yo ka fè mond lan plezi, men yo pa fè Bondye plezi. Amèn. Moun nan ka konnen yo gen non a lonmen, yo toupatou, yo vwayaje, men san Bondye, aprè lamò pa gen repantans. Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Tout valè yon moun, tout relasyon yon moun, li pa dwe chita sou lèzòm, men li dwe chita nan Bondye. Se gon kafou ap rive, menm pastè w rele, li ka reta. Menm pwòp zanmi w lè w rele, li ka reta. Li ka okipe, li ka pa la. Men yon sèl moun lè w rele li ap toujou omniprezan, omnipisan, omnipotan, ki se Letènèl dèzame. Nan nenpòt sitiyasyon w te ka ye, nan nenpòt tan w te ka ye, mes chers amis, depi w kòrèk, depi w t ap mache ak Sovè a lè w rele l, li pa ka pa reponn prezan. Bondye beni, Bondye avè w. Gen anpil moun men yo anlè, gen anpil moun k ap rele Bondye, gen anpil moun k ap vòltije. Gade yo deja dekonekte nan EDH selès la. Moun sa yo deja tonbe nan blakawout wi. Menm si y ap adore, menm si y ap vole, menm si y ap leve men anlè, men moun sa yo jiskaprezan yo nan fènwa. Depi yo debranche w nan fènwa. Chache pou rekonekte ankò pou fè la volonté de, pou fè la volonté de Dieu. Se sa maten an. M te di w maten an, pandan w ap sonje pou pote lajan, pandan w ap sonje pou vin adore, pandan w ap sonje pou vin ak gwoup la, pa bliye nanm ou. Amèn. Pa kite nanm ou an re. Lajan ka an reta. Bondye beni w wi. Bondye avè w wi. Men pa kite nanm ou anreta. Paske lè Kris la vini, li pa vin chache lajan, li pa vin chache relasyon, men li vin chache nanm yo ki te an prepara. Se moun sa yo ki prale. Se moun sa yo ki pral rankontre Sovè a, Bondye beni w. E lè jou mètdam mesye, e pa de kriye k pral genyen, e pa de rèl ki pral genyen, e pa de manje dan k pral genyen, Bondye beni w, Bondye avè w. E se la ke ou pral wè dirèkteman. E la ou pral konprann si pastè w te bon pastè. Se la ou pral konnen si evanjelis w te bon evanjelis. Se la ou pral konnen predikatè w si l te predikatè. Si l t ap ba w vrè levanjil la. Si l t ap ba w levanjil senserite a, Bondye beni wi. Si l t ap ba w levanjil syèl la, Bondye beni wi. Bondye avè w, mes chers amis. Se la ou pral konnen si l t ap mete w nan wout pou sove. Si l t ap montre w chemen an ki mennen lakay Papa tou dwat, Bondye beni. Se lè sa ou pral konnen kiyès dirèkteman ou t ap mache avè l. Nou te trete de pwen pou nan mesaj la maten. Premye pwen an di nan Jezi gen lavi. Dezyèm pwen an di nan dyab la gen echèk. Genlè w pa konprann sa maten. Kriye alelouya glwa! Kriye alelouya glwa! Tout moun ki nan men Bondye yo, tout moun ki aksepte pou yo mache ak Bondye, pou yo fè volonte Bondye, moun sa deja nan wout pou jwenn la. Tout moun ki lage Bondye, tout moun dirèkteman ki dezobeyi lapawòl la, tout moun sa yo pral tonbe nan echèk, paske moun sa yo pral anprizone anba dyab la. Nanm dyab moun, nanm moun sa yo pral mare anba dyab la. Wi. M ka konprann m ap sèvi Bondye. M ka konprann dirèkteman m ap chèche Bondye. M pa ka pa pèsekite. Ènmi an pa ka pa nwi mwen. Men yon sèl bagay m mete nan tèt mwen, soufri jodi, demen m ap delivre. M konnen jodi a, nèg k ap preche vrè levanjil la yo pa vle wè l, nèg k ap bay verite a yo pa vle wè l, y ap. syèl, pa gen deviz sou latè. Nous sommes des pèlerins et voyageurs, tè sa nou gen pou kite l. Nou gen pou n vwayaje nan Jan chapit 14 vèsè premye a kontinye. Senyè a di m ale, m al prepare yon plas. Si se pa t vre, mwen pa t ap di nou sa. M ap retounen vin chèche nou. Men se kiyès? Men se moun ki fè volonte m. Se pa nou tout y ap vin chèche a non. Paske nou tout nou reyini la maten an, nou byen bèl, nou byen kokat. Men pa nou tout ki reyini a nanm non. Bondye beni w. Bondye beni w maten an legliz. Nou ka reyini an chè, men an espri m ap di w sa verite maten an nou pa reyini konsa. Sa pa vle di kont maten an la ou vin nan fèt sa dirèkteman. Ou te mèt soti lakay bòkò a. Ou te mèt gen machin nan pòch ou, ou ka vin nan fèt sa. Yon fèt piblik li ye. Sou latè li ye. Bondye beni w. Men kanta pou gran fèt ki gen anlè nan syèl la. Oh! Sa se sou de moun espesyal, Bondye beni w. Sa se de moun espesyal dirèkteman k ap ka patisipe nan grann fèt sa, Bondye beni w. Bondye avè w. Se pa nenpòt ki, se pa nenpòt madanm marye, se pa nenpòt mesye marye, se pa nenpòt lajenès. Se sou de moun espesyal ki t ap chèche Bondye depi sou la jiska nan syèl la. Li pral kontinye adore. Li pral kontinye ap bay Bondye glwa. M konnen maten anpil moun ap pèsekite. M konnen maten anpil moun ap bay eprèv. M konnen maten anpil moun dirèkteman petèt deja eprèv la ye yo ka vle dekouraje. M ap di w pa dekouraje. Gen kèk eprèv ou ladan dirèkteman se yon klas w ap fè. Aprè w fin pase eprèv la, ou pral jwenn konsolasyon w. Paske aprè la soufrans se la delivrans. Kriye alelouya glwa! Men m ap di nou pa bezwen wont dèske n ap soufri pou tèt nou non. Nou pa bezwen pè mesye ap joure nou pou tèt nou non Bondye beni w. Bondye avè w. Konsidere sa kòm yon benedi. Konsidere sa kòm yon gras. Paske avè Jezi nou ferons des exploits. Paske lè mèt la vini n ap kite farizyen yo atè isiba. Lè mèt la vini n ap kite ipokrit yo atè isiba. Lè mèt la vini n ap kite magouyè yo atè isiba. Lè mèt la vini n ap kite masolòj yo atè isiba. Paske lè mèt la vini. Nou pral pran sèl Bondye beni. Se syèl ki va gade nou Bondye beni. Bondye avèw legliz la. Kriye alelouya glwa. Yes. Levanjil nanm. Yes. Gen anpil moun ki konprann levanjil la se enteresan, se klas, se tewoloji. Bondye beni w. Yes. Bondye avè w. Non, se pa tewoloji. Non, se pa sa. Paske depi Bondye aple yon moun, li rele w pou mete konesans li nan ou. Tewoloji pa bay konesans espirityèl. Bondye beni w. Konesans espirityèl la se lè w aple, lè Bondye rele w, epi l tou mete konesans la anndan w. E nèg tewoloji a vin pale fransè, y ap vin pale je suis. Mais sans Dieu, Rien. Ou gade dirèkteman de bèl pawòl, de bèl fransè ki pa vo anyen, men ki pa gen Bondye. Li gen konesans materyèl. Li gen dirèkteman li ka pale fransè. Men apre sa, kisa ankò? Rien. Mes chers amis, maten nou di w, avan tout bagay, mwen gwoup y ap byen chante maten an, m santi m kontan. M santi dirèkteman, waw, sa s on plezi lè w lakay Bondye, se pi bèl kote w te ka ye. Bondye beni w wi. Wi, se sa. Men yon sèl bagay, w ap chante byen vre. Yon sèl bagay, ou byen abiye vre. Men an nou fè yon analiz konsyans. Ou pa gon moun ou kenbe nan kè? Ou pa gon moun ou kenbe nan kè? Ou pa gen dirèkteman mari yon moun ou vole? Ou pa gen mari yon moun ou vole maten an? Malgre w ap chante nan gwoup, malgre w ap adore, ou pa gen madanm zanmi ou vole maten an? Pastè Emile pa gen pwoblèm ou mèt vole madanm mari a li pa gen pwoblèm wap pote dim la yap pran wap pote lajan wap pran Bondye beni ou te mèt nan fònikasyon ou vini yap pran lajan ou te mèt nan adiltè ou vini yap pran lajan Bondye beni paske se bagay lòd kap dirije sou la men kanta pou nonm lan anpil pa nan kondisyon Bondye pa prese. Sòm 51 vèsè 17 li di yon fanm ki fèm plezi se lè yon moun. desizyon pou mache avèk Bon. Ou bliye lajan, ou bliye relasyon, ou bliye pouvwa, men ou lage w nan Bon. Paske depi w fin jwenn Bondye, kisa w bezwen ankò? Kisa w ap chache ankò? Ki foli w gen ankò? Ou wè kote lavi deja wi. Bon prezidan nou Jovenel, prezidan de la repiblik li asasine lakay li. Yon nèg ki gen lajan, men lajan pa di dirèkteman asasen yo non li pa kapab. Bondye beni w. Ou konnen ki pouvwa lajan gen? Lajan gen pouvwa pou detwi. Lajan gen pouvwa pou l fè w rayi sè w la, rayi frè w la. Kenbe l nan kè, Bondye beni w. Se travay sa lajan fè, Bondye beni w. Wi, se sa lajan fè. Men lajan pa fè w soumèt, lajan pa fè w saj, lajan fè w angran, pouvwa fè w angran, Bondye beni w. Men lè w gouvène Sentespri Bondye, sa se yon lòt bagay, Bondye beni w. Bondye avè legliz la, ou pa ka konpare Sentespri Bondye avèk lajan, ou pa ka konpare Sentespri Bondye avèk relasyon, relasyon pou relasyon, se lè Sentespri Bondye anndan w. Ou tou gen relasyon paske se yon bòn relasyon, paske relasyon soti nan je. Lè w gen lajan, relasyon pa soti nan Jezi monchè. 1 Korentyen chapit 13 vèsè 8. Konesans gen pou fin. Relasyon gen pou fin. Pouvwa gen pou fin. Yon sèl bagay k ap rete, renmen. Moun ki gen renmen yo ki pral nan syèl. Bondye beni w wi. Moun ki an kominyon yo se yo ki pral nan. Paske se moun se yo ki te ini depi atè isiba. Se yo dirèkteman gran twòn selès la vin chache. Se yo dirèkteman la a vin chache yo, paske Bondye p ap dakò Jida monte nan syèl la. Jida se sou latè y ap pre. Bondye p ap dakò mesye, gen nèg ki p ap ka monte mesye. Non mesye ap difisil mesye. Mesye gen nèg mesye relasyon pa pwòp nan Bondye mesye. Bondye beni yo. Bondye avèw. Jounen jodi a pèp la pèdi mesye yo gade nèg yo nan vès. Yo gade nèg yo nan abiman, yo gade nèg yo nan soulye. E se la pèp la pèdi. Amen. Wi te gen dirèkteman otè ki te di sa wi. Le pèp gran pèdan. Se pa la levanjil la ye mes chers amis Bondye beni yo. Bondye avè. Ou pa wè anpil sèvitè lè Bondye kòmanse avè yo yo ba. Bondye pran yo atè. Bondye pran yo nan labou. Bondye pran yo nan fatra. Lè Bondye fin soufle sou yo, lè ou vin wè yo reprezante nan sosyete a, se lè sa yo chwazi pou trayi Bondye. Se lè sa yo pa ka pran ka malere. Se lè sa yo pa konnen malere. E gen pastè dirèkteman l difisil, y ap fè 1 an dirije legliz la, yon fidèl pa kay bay dirèkteman lapè. Paske w twò raz ou pa ka monte chè a. Bondye beni wi! Bondye avè w! Pa avan ou te nan montay avè l, pa avan ou te nan vèy de nwi avè l, pa avan ou te nan jèn avè l, nou t ap drive ansanm. Men kounye a l gon ti grandè, li pa konn si te sè entèl sa, li pa konn si te frè entèl sa. Bondye beni! E tèlman yo konn malonèt, menm non fidèl yo pa konnen. Nèg k ap vin preche levanjil pati pri a, preche levanjil pati pri a, w ap tou fè kòlèg ou sou latè men w p ap ka ale nan syèl la. Paske nan syèl la pa gen pati pri, ba l levanjil la jan l ye. Ba l verite a jan l ye. Ke w ap mouri, ba l verite a jan l ye. Ke nèg pa zanmi w, ba l verite a jan l ye. Bondye beni w maten an. Bondye avè w maten an. Ke w pa di bonjou, ba l levanjil la jan l ye a. Ke w pa rele w preche, ba l levanjil la jan l ye a. Paske levanjil la toujou rete levan. Se magouyè k ap prale, se magouyè k ap fini, men la pawòl de Dye ap toujou rete la. Pawòl la ap toujou egziste. Lòm lan ka ba ou pou yon ti tan. Paske lòm lan ka viv dirèkteman 50 an, 60 an, 80 an, pa vre? Dènye bout nou se 80 an si nou gen bon sante. Pa vre? Depi 70 an nou deja fè wout. Ou ka bare m nan 10 an, nan 15 an dirèkteman ou pral la. Bondye beni w. Wòch la ka woule. Gen moun lè yo ba ou dirèkteman pran jenou. Paske li pap ka la pou toutan. E maten an map vin diw rete sa nan tèt ou, lòm pa lèto, lèto a li rele Letènèl dezame. Bondye beniw wi, Bondye avèw maten an, paske moun ki lèto a rele Letènèl dezame. Lòm pa ka bare yon moun Bondye rele, yon moun Bondye aple. Poul bare yon moun ki aple, yon moun Bondye rele, fòl. kò l te ka bare le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Toutan l poko ka bare yo, li p ap ka bare w, Bondye beni. Lòm ka ba w presyon. Anpil moun ki di m pèsekite, yo leve deyò m legliz la, yo pa vle wè m. M ap kite legliz la. Wi, se vre, kite legliz la, tande. Nòmal, ou tou kite Bondye pou moun. Ou te vin adore moun. Ou te vin sèvi bon, ou te vin sèvi moun. Detwonpe w, mes chers amis. Sèvi Bondye w nan soufrans, sèvi Bondye w nan imilyasyon, sèvi Bondye w. Men sèlman mete nan tèt ou, yon sèl moun ki konn leve moun a di Letènèl dèzame. E lè Bondye leve w, yo pral sezi lè yo rankontre w. Ou pral wè yon ti souri ipokrit. Bondye beni. Oh sèm, kòman w ye sèm? Bondye beni w wi. Paske yo wè yon lòt vizaj. Yo wè yon lòt prezans. Yo wè yon lòt bagay pou laglwa de. Ou pa konn wè ou nan asanble, y ap gade w akote. Ou nan asanble ou pa reprezantab. Ou nan asanble petèt ou pa ka kotize, ou pa ka bay, epi yo tou mete w dèyè, ou tou akote, Bondye beni w. Ou pa konn wè ou nan asanble dirèkteman yo pa janm espere si w ap marye. Ou nan asanble yo pa janm espere dirèkteman si Bondye ap fè w pa avè w. E m ap di w sa, konfyans ou nan Bondye, relasyon w nan Bondye, lè Bondye ap janm avè w, lè Bondye ap travèse rivyè avè w, pa gen gwo jida k ka kanpe devan w, pa gen farawon k ka kanpe devan w. Paske Bondye ka fann farawon, li fè wout pou pitit li, Bondye beni. E lè maryaj sa, lè nòs sa, kiyès k ap atann? Se ou yo di k pa t ka marye. Se ou yo di k pa te ka dirèkteman gen yon bag nan men w. Se ou yo di dirèkteman pa te ka gen yon mari nan men w. Bondye beni. E kounye a ou k ap voye flè. Maten an, nan Jezi gen lavi. Pa gen lòt kote ou ka twouve yon pi bon vi. Se sèlman nan Jezi de Nazarèt. Men dyab la se echèk. Dyab la se tèt chaje. Dyab la se pwoblèm. Nan dyab la pa gen anyen ki serye mes chers amis. Retire tèt ou nan dyab la. Vin mete ou nan Bondye. Fon òldefas. Tande? M di w sa, avan tout bagay w ap chache sou latè pou lòm aprann ou di w. Ou chache relasyon. Ou chita bò kote gwo levit, sa p ap teni w kont anyen. Men sèlman chache relasyon ki soti nan syèl la. Nou pral kite w paske lè a gentan fè defo. Nou pral kite w la mes chers amis. Nou santi nou kontan maten an. Nou te tande verite sa. E vrèman nou santi nou kontan avèk evanjelis nou, frè Francilien Dorval, ki te ban nou dirèkteman pou nou te ka pote mesaj sa avan pou yo chante. Bondye beni w. Se anpil mwason mwen depi dirèkteman pou fin chante pou yo ale. Se ke yo te vin pran plezi, yo te vin fè pèp wè, men avèk kisa w ale? Bondye beni w wi. Kite m di w yon bagay dirèkteman. Sispann konte nan lòm tande. Sispann mete konfyans ou nan lòm tande. Paske se Dieu qui a la main du dernier verre. Se Bondye ki ka lave w, se li ki ka tounen avè w. Bondye beni w wi. Gade, gen kèk reyinyon ou pral pran, gade, moun ou mete konfyans ou a li twò fèb, li pap ka regle sa. Bondye beni w wi. Bondye avè w wi. Se bagay lefò w kwè ba w di wi Bondye beni. Chache gras ou tande Bondye beni. Pa rayi son moun tande Bondye beni. Paske chak moun gon jou nan kalandriye Bondye. Jodi a Bondye ka banm yon mikwo, demen l ka ban yon mikwo Bondye beni. Bondye avè w. Sèlman Bondye sa se pitit li renmen an. Se rete dans la volonté de Rete soumi, soumisyon. Epi se konsa w a wè la glwa de Dye. Que le Seigneur bénisse et que vous a fait grâce. Rete fidèl jiska lanmò frè mwen.